Lè a rive pou tande nouvèl Radio Gama. Nouvèl lokal, nasyonal, entènasyonal. Radio Gama. Enfòmasyon kredib, nouvèl san fos kote. Lè a rive pou tande nouvèl Radio Gama. Vire won. Nan 30 minit, Radio Gama prezante w bon jan nouvèl san fos kote sou sa k ap fè aktyalite nan depatman Nòdès la. Vire won. Lendi rive vandredi, 8 è 30 AM, sou 99.7 la. Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles, messieurs, bonjour et bonjour Richesse Modelin, bonjour Cheno Rosny, bonjour diferan kòrespondan nou yo, kòmanditè nou yo, bonjour sponsor nou yo, bonjour à tout zanmi oditè ki branche Radio Gama nan lè sa pou swiv jounal Vire Won pou jodi an ki se lendi 2 mas 2026. Donk se premyè edisyon pou mwa mas la, nou byen kontan rejwenn ou ankò pou nou kapab pote pou ou tout enfòmasyon. Donk nou pral pote pou ou premye segman nan jounal la jodi an, segman metewolojik la, yon fason pou fè w konnen kondisyon tan nan nivo 14 komin depatman Nòdès la, egalman nan nivo basen Karayib la avèk sou Atlantik la. Bilten metewolojik la se yon patwonaj KMD Clinique Médicale. Zanmi tande, plis ke yon richès, sante mande pou pran swen l. Paske lè l pa anfòm, ou santi w an mal makak, tout bagay prèske bloke, ou pa ka fè anyen, ou santi w gen anpil pwoblèm. Pou reponn a tout pwoblèm sa yo, KMD Clinique Médicale la gen anpil repons pou pwoblèm sante. Nan KMD Clinique Médicale, yo fè konsiltasyon jeneral, bay sèvis tankou pedyatrik, medsin entèn, jinekolojik, plis swivi, laboratwa medikal ak anpil lòt. Yo fè sonografi pelvyèn, jinekolojik, obstetrik, abdominal, pwostatik, tisi glann, tiroyid ak elektwokardyogram. Anplis de sa, ou menm ki se yon elèv ki gen difikilte pou aprann, ou gen pwoblèm sikolojik ak emosyonèl, travayè sosyal, psikopedagòg Andy Blaise la dispoze e disponib pou ede w. Avan m ale, mwen pa ka pa pale w de bon famasi sa a, kote medikaman yo byen stoke e yo vann a ba pri. Paske tou senpleman, kay Madam Dejèn Klinik Medikal ap travay pour le bien de votre santé. KMD Clinique Médicale, akote Kafou Delivrans la, Sika, Fort Liberté, Ayiti. Li travay chak jou ki jou, 24 è sou 24. Telefòn, 33 89 98 27, 44 33 26 17. Doktè Luckens Pierre, PDG. Mèsi a KMD Clinique Médicale, mèsi Doktè Luckens pou sipò a segman metewolojik lan, an gwo pou sipò a Radio Gama. Nou pral pote pou ou la premye segman nan jounal lan jodi an. An nou gade tou dabò kòman sa ye nan nivo basen Karayib lan avèk sou Atlantik la. Alò yè, malgre predominans yon tan ansoleye sou yon bòn pati de tèritwa peyi Dayiti pandan lajounen, gen kèk avès izole ki te rete posib la nan aprèmidi avèk nan aswè e menm pandan lannwit an rezon de yon fli o nòdwès ki imid e asosye a yon creux de surface ki twouve li la a lès de Kiba. Konsa nou kapab atann nou jodi a avèk yon tan ansoleye pandan lajounen sou yon grann pati de tèritwa lan ki kapab vin pwogresivman nuajeu pa andwa nan aprèmidi avèk nan aswè. Tanperati lan li varye an mwayèn antre 16 e 32 degre santigrad. Fò nou di ke avès yo, yo kapab dispèse la an fen de matine sou depatman Nòdwès e kapab vin etann li sou Grandans nan aprèmidi avèk sou Latibonit avan pou l konsène nan aswè depatman Lwès. Donk pou demen Dye voulan, ebyen n ap genyen yon tan. avèk yon mas lè ki ap konsève yon pati nan imidite l a lapwòch de yon creux de surface sou fasad wès peyi Dayiti e konsa gen kèk avès epapiye ki posib la a sou depatman Grandans, Nòdwès, Artibonit, Wès nan aprèmidi, patikilyèman an fen daprèmidi e nan aswè. Maten an solèy la, li te leve a 6 è 8 minit, li pral kouche a 5 è 54 minit. Demen Dye voulan, l ap leve yon ti jan pli to, l ap leve a 6 è 7 minit e li pral kouche a 5 è 54 minit. Nan nivo lanmè a, kòman sa ye zòn kotyè nò? Pou moun ki branche pou la premyè fwa sègman meteyolojik lan, ebyen nan zafè meteyo marin nou gen li genyen la 3 zòn ke yo sanse konsidere. Genyen zòn kotyè nò, genyen egalman zòn Gòf de la Gonav epi zòn kotyè sid. N ap kòmanse lakay nou avèk zòn kotyè nò. Ebyen van l ap soufle nan direksyon ès a nòdès antre 10 e 20 ne e vag yo ap soulve antre 4 e 5 pye. Donk se lanmè a ki yon ti jan ajite e ki lokalman ajite e sitou olaj k ap yon ti jan plis ajite. Donk toutfwa li rekòmande kanmenm ke moun k ap avantire yo, ti anbakasyon yo pou yo fè prèv de pridans patikilyèman olaj. Pou Gòf de la Gonav, van l ap soufle nan direksyon ès a sidès avèk kèk oryantasyon tanporè nan direksyon nò, nòdwès an fen de jounen e nan aswè antre 5 e 15 ne e vag ap soulve antre 1 e 2 pye. Se yon bèl lanmè kanmenm, 1 e 2 pye, yon lanmè ki fasilite labeyad. Pou gòlf e pou zòn kotyè sid lan, Ebyen, van l ap soufle nan direksyon ès a sidès antre 15 e 20 ne e vag ap soulve antre 5 e 6 pye sou lanmè ki ajite, prensipalman olaj. An konsekans, li rekòmande aske moun k ap avantire yo sou gwo lanmè pou yo kapab fè prèv de pridans, sitou moun k ap avantire yo sou gwo lanmè. Nou pral antre kounye a la nan nivo depatman Nòdès lan pou n kapab pote pou ou rapidman sitiyasyon meteyolojik lokal la, sètadi fè nou konnen kòman sa ye nan nivo 14 komin depatman Nòdès lan avèk Kap Ayisyen. N ap kòmanse lakay nou Fò Libète kote jodi lendi 2 mas 2026 lan, ebyen Fò Libète li pa genyen a espere lapli e sinon on ti farinay, on bon ti farinay 2.5 milimèt. Tanperati la ap varye antre 22 e 29 degre santigrad ak kèk rafal van k ka rive 23 kilomèt è. Demen Dye voulan, l ap gen yon syèl prèske klè avèk pwobabilite yon ti farinay lapli tou piti, men van ap soufle enpe fò sou Fò Libète pou demen Dye voulan. Komin de Ferye, sitiyasyon an pa twò depaman paske Ferye genyen chans yon bon ti farinay lapli tou, 2.3 milimèt, e tanperati la ap varye antre 22 e 29 degre santigrad, rafal van yo ka rive 21 kilomèt è. Demen Dye voulan l ap gen yon syèl prèske klè, men van ap soufle enpe fò tou sou Ferye, avèk pwobabilite yon vye ti farinay lapli sou komin sa. Komin Depèch, ebyen jodi an komin Depèch li genyen pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli tou piti, 2.5 milimèt. Tanperati la ap varye antre 21 e 29 degre santigrad e rafal van yo ka rive la a 17 kilomèt è. Demen Dye voulan, Lèpèch ap genyen yon syèl enpe nuajeu avèk pwobabilite yon ti farinay lapli tou piti. Nou soti Lèpèch, nou pwale pou kounye a la, nou soti Lèpèch, n ap pwale Wanament pou nou wè sitiyasyon komin de Wanament. Ebyen, jodi an, Wanament genyen yon syèl plizoumwen nuajeu avèk pwobabilite yon ti farinay lapli tou piti, 1.7 milimèt, e tanperati la ap varye antre 22 e 32 degre santigrad, rafal van yo kapab rive la a 19 kilomèt è. Demen Dye voulan, Wanament ap gen yon syèl prèske klè. Sepandan, van an kanta li menm, l ap soufle trè fò sou komin Wanament demen Dye voulan. Kapotiy, kanta li menm, jodi an, li karakterize pa yon syèl prèske klè avèk pwobabilite yon ti farinay lapli tou piti, 1.2 milimèt, e tanperati la ap varye antre 21 e 31 degre santigrad. Rafal van ka rive la a 13 kilomèt è. Demen Dye voulan, Kapotiy ap genyen yon syèl prèske klè. Wi, l ap gen yon syèl prèske klè demen Dye voulan sou komin Kapotiy. Kanta komin Mont Òganize, ebyen jodi a li karakterize pa yon syèl pasyèlman nuajeu avèk kèk eklèsi e tanperati la ap varye ant 18 e 24 degre santigrad. Fòk nou di ke li kapab, li pwobab pou l resevwa kèk ti fanè lapli tou piti, 1,7 milimèt, e kèk rafal van k ka rive 13 kilomèt è. Demen Dye volan, ebyen Mont Òganize ap genyen yon syèl prèske klè. Kanta komin Valyè, jodi a li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu, men ap gen kèk pèse nan solèyman, avèk chans pou l anrejistre kèk bon ti fanya lapli, 2,4 milimèt, e tanperati la ap varye ant 18 e 26 degre santigrad. Rafal van yo kapab atenn 16 kilomèt è. Demen Dye volan, l ap gen yon syèl pasyèlman nuajeu, avèk pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli. Komin de Karis, jodi a, li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. Li pwobab pou l anrejistre yon ti fay nan lapli mens mens 1,8 milimèt e tanperati la ap varye ant 18 e 24 degre santigrad e kèk rafal van ka rive 13 kilomèt è. Demen Dye volan, l ap genyen yon syèl prèske klè. Komin de Monben Kochi, li menm tou, li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. Li gen chans pou l anrejistre yon ti fannè lapli, 2,3 milimèt, e tanperati la ap varye ant 18 e 25 degre santigrad. Rafal van yo ka rive la a 15 kilomèt è. Demen Dye volan, syèl la la pasyèlman nuajeu avèk pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli. Ann ale kounye a la Twou di Nò pou n wè sitiyasyon komin sa a. Twou di Nò karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. Alò, li genyen chans pou l anrejistre yon ti fanè lapli 2,7 milimèt e tanperati la ap varye ant 22 e 29 degre santigrad. Kèk rafal van ka rive 18 kilomèt è. Demen Dye voulan, syèl la la pasyèlman nuajeu avèk pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli. Komin de Tèrye Wouj, li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. Li genyen chans pou l anrejistre yon ti fanè lapli, yon bon ti farinay, 2,7 milimèt, e tanperati la ap varye ant 22 e 29 degre santigrad. Rafal van yo ka rive 18 kilomèt è. Demen Dye voulan, syèl la la pasyèlman nuajeu avèk pwobabilite pou ke Tèrye Wouj anrejistre kèk ti farinay lapli tou piti. Soti Tèrye Wouj, nou tonbe Karakòl. Karakòl, jodi a, li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. Li pwobab pou l anrejistre yon bon ti fanè lapli, 2,9 milimèt, e tanperati la ap varye ant 22 e 29 degre santigrad. Rafal van yo ka rive la a 20 kilomèt è. Demen Dye voulan, syèl la la plizoumwen nuajeu tankou jodi a. E sepandan, li genyen pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli tou piti. Nou soti Karakòl, nou pwale monte la Sent Sizàn pou nou wè sitiyasyon komin de Sent Sizàn. Ebyen, jodi a, li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. Li genyen chans pou l anrejistre yon ti farinay lapli, yon bon ti farinay, 2,7 milimèt, e tanperati la ap varye ant 18 e 26 degre santigrad. Rafal van yo ka rive la a 17 kilomèt è. Demen Dye voulan, alò, l ap gen yon syèl plizoumwen nuajeu avèk pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli tou piti. Nou sòti Sent Sizàn, nou tonbe Gran Basen. Kote Gran Basen, li menm tou, genyen pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli tou piti, paske syèl la l ap plizoumwen nuajeu avèk kèk pèse dan solèyman. 2,7 milimèt ti farinay lapli e tanperati la ap varye ant 21 e 29 degre santigrad. Rafal van yo ka rive la a 17 kilomèt è. Demen Dye voulan, syèl la pasyèlman nuajeu avèk pwobabilite pou li anrejistre yon ti farinay lapli. Nou sòti Gran Basen, anfèt, nou pwale fè yon rezime tout sitiyasyon meteyolojik depatman Nòdès lan. Anfèt, li domine jodi an pa chans yon bon ti farinay lapli, pa plis de 2,7 milimèt e pa mwen de 1,3 milimèt lapli ki kapab tonbe de part et d'autre, alò, de yon kote oubyen de lòt nan depatman Nòdès lan. Nan sa ki gen rapò avèk tanperati la, pi gwo tanperati depatman Nòdès lan l ap konnen se 32 degre santigrad. 32 degre santigrad se ka komin Wanament, se li menm k ap anrejistre pi gwo kantite oubyen pi gwo tanperati pou depatman Nòdès lan, 32 degre santigrad. Nòmalman, Kapotiy toujou vin dèyè l, men jodi a, Kapotiy pa fè wout ansanm avèk Wanament. Nan sa ki gen rapò avèk pli fèb tanperati, ebyen, li twouve li la a 18 degre santigrad. 18 degre santigrad, se ka komin. Mwen kwè sa, ban m fè yon verifikasyon, paske m ap sonje Karis te an desou de 18 degre santigrad. Se sa, 18 degre santigrad, se ka komin Mont Òganize, Karis, Valyè e Sent-Sizàn avèk Monben Kwochi. Pa rapò a van k ap soufle sou depatman Nòdès lan, van an ap soufle enpe fò jodi a. Li kapab rive jiska 23 kilomèt è e se Fò Libète ki ap anrejistre pi gwo kantite van pou depatman Nòdès lan. An nou gade pou Kap Ayisyen, sèl komin ke nou wè andeyò de depatman Nòdès lan, Kap Ayisyen e jodi a, li karakterize pa yon syèl plizoumwen nuajè avèk kèk pèse dansolèyman, avèk chans pou l anrejistre kèk bon ti gout lapli, kèk bon bon ti farinay, 3,1 milimèt. Tanperati la twouve l antre 22 e 29 degre santigrad ak kèk rafal van k ka rive 26 kilomèt è. Donk yon bon ti kout van kanmenm pou jodi a. E demen Dye voulan, syèl la ap rete prèske menm jan avèk yon syèl un peu nuageux avèk kèk pèse dansolèyman. Sepandan, genyen chans pou ke Kap Ayisyen resevwa kèk bon ti farinay lapli e van an ap soufle un peu fò sou komin sila. Alò, nou te bliye di ke depatman Nòdès lan, demen Dye voulan, li karakterize pa yon ti farinay lapli e tou piti. Ben, medam, medamwazèl, mesye, se sa ki mete yon bout nan bilten meteyolojik lan pou jodi an. Pa rete plis ke remèsye w pou ekout ou avèk fidelite w. Pandan ke nou ap anonse w pwochen segman k ap vini la, moun k ap pote l pou nou, se kolaboratè nou yo, Richesse Modelin avèk Cheno Rosny. Mwen menm, Judson Michel, mwen tire lareverans, n ap kwaze demen Dye voulan pou m kapab pote pou ou yon lòt bilten meteyolojik. Babay tout moun, pase yon ekselant semèn, disons mieux, pou n pase yon trè bon mwa de mas. Lè a rive pou tande nouvèl Radio Gama. Nouvèl lokal, nasyonal, entènasyonal. Radio Gama. Enfòmasyon kredib, nouvèl san fos kote. Lè a rive pou tande nouvèl Radio Gama. Vire won. Nan 30 minit, Radio Gama prezante w bon jan nouvèl san fòs kote sou sa k ap fè aktyalite nan depatman Nòdès la. Vire won. Lendi rive vandredi, 8 è 30 AM sou 99.7 la. 8 è 54 minit avèk 33 segond nan tout òlòj 99.7 lan. Bonjou Nòdès, Nò Sant, Latibonit, rès mond lan ki avèk nou lè sa ki ap swiv premyè sòti jounal Virewon pou semèn nan, e se premyè sòti nou pou mwa mas 2026 lan deja. Bon mwa mas a tout fèvan oditè entènot Radyo Gama FM, yo menm ki pa janm rate yon segond nan jounal Virewon chak maten pou yo kapab konnen kòman depatman Nòdès lan li menm leve avèk korespondan nou yo deja. Bon lendi, bòn semèn pou nou tout sou Radyo Gama FM. Nou pral kòmanse avèk enfòmasyon yo maten an nan depatman Nòdès lan pou n kapab pote pou ou tout sa ki kenbe aktyalite a o nivo depatman an. Yon lòt fwa ankò, fòk nou salye konfrè nou Richesse Modelin, li menm ki deja avèk nou nan studio. Lòt fwa ankò, n salye, ebyen, koup sila. Ebyen, Richesse Modelin avèk madanm ni, madam Ernise Jules Richesse, yo menm ki fenk ini dans le lien du mariage samdi ki sot pase la. Bonjou, mesye marye Richesse Modelin. Bonjou Telsen, e bonjou, Cheno Wesny, bonjou Telsen Kency, bonjou Judson Michel, bonjou tout moun. Li fè 8 è avèk 55 minit. Jodi an se lendi, n ap raple w sa, se lendi 2 mas 2026. Vwala, 55 minit nan tòlòj 99.7, nou pral kòmanse avèk enfòmasyon pa bò lakay nou nan depatman Nòdès lan. Ebyen, nou konnen sa kenbe aktyalite an, o nivo awondisman Wanament, genyen asosyasyon chofè moto twa wou yo, avèk moun transpò ayisyen yo, ebyen, sou fwontyè Wanament Dabong nan, ki obsève yon arè travay jodi a nan lide pou kapab pwoteste, ebyen, kont desizyon lamèri, ebyen, nan pwovens Dahabong an Repiblik Dominikèn pran pou ke yo kapab, ebyen, ogmante yon taks, ebyen, ki evalye, 200 peso pou moto, ebyen, 2 wou, 300 peso pou moto 3 wou. Ebyen, e nan sans sa, genyen asosyasyon, ebyen, chofè motosiklèt 3 wou yo nan Wanament ki asire transpò nan kad mache binasyonal sou fwontyè ayisyano-dominikèn yo menm ki obsève yon arè travay. Nan sans sa, nou pral pale avèk yonn nan responsab yo ki pral pale nou kisa yo gen kòm revandikasyon. Epi si nou konnen nou menm o nivo Radyo Gama FM, nou toujou la pou nou kapab fè tande vwa moun, ebyen, yo menm ki pi fèb yo, e kontinye pote solidarite ak sipò bay tout revandikasyon ki konsène avni avèk enterè pèp ayisyen an. Se na son bonjou, son plèzi maten n pale avè w nan mikwo Radyo Gama FM. Bonjou Radio Gama FM, e n ap pwofite okazyon sa a pou n kapab salye tout oditè Radio Gama FM nan Fòlibète k ap koute emisyon sa a alawonnbadè san distenksyon. E di nou non, e kòman w rele, ki fonksyon nan asosyasyon an, e kisa nou menm nou genyen kòm revandikasyon, piske nou anonse jodi an n ap obsève yon arè travay pou n kapab pwoteste kont desizyon mèri nan pwovens Dahabong pran pou kapab ogmante on seri de frè sou nou menm ki asire transpò machandiz, ebyen, nan kad mache binasyonal ki egziste ant Ayiti ak Sendomeng. Tou dabò, Mesye Rossiny, mwen salye ou e mwen di w mèsi dèske ou rele m pou m kapab pataje kèlke enfòmasyon avèk popilasyon nòdezyèn nan espesyalman e tout rès peyi a, tout kote radyo a rive. Mwen menm se Mèt Olcine Merson, se avoka nan Bawo Kap Ayisyen. Mwen menm se avoka OCTO. OCTO se Òganizasyon dè chofè de moto 3 wou a Wanament. E epi tou se sekretè tou nan òganizasyon sa a. Rezon ki fè nou obsève yon arè travay jodi a, li pa yon sekrè pou pyès moun ke nou menm se konsomatè dominiken yo ke nou ye. Y ap pwodui pou nou e yo gen fòm e pwodui ke yo fè pou nou dirèkteman. Une fwa ke pwodiksyon nasyonal nou bese, ou di mwens li pa egziste ditou, nou oblije ap konsome pwodui dominiken. Avèk tout imilyasyon ke n ap sibi an Repiblik Dominikèn, se la pou nou ale, paske si w pa manje w ap mouri, nou oblije ale. Men malgre sa, sa pa sifi pou Dominiken. Malgre yo te voye nou fè òganizasyon, nou fè òganizasyon. Yo mande pou n achte jile, pou nou fè badj, pou nou fè yon bann pyès, nou fè yo. Epi, d'une façon unilatérale, d'une façon sens unique, Sa vle di yo pran desizyon yo menm pou kò yo. Epi yo takse moto 2 wou 200 peso pou kapab antre andedan Dahabong al okipe sa w gen bezwen. Men le pli souvan Ayisyen yo se achte y al achte, se dèyè manje y ale. Moto 3 wou ap peye 300 peso. Kamyonèt ap peye 500 peso. Machin pwa lou, sa vle di gwo kamyon yo, ap peye 1000 peso. Li gen yon lòt frè ankò yo reklame ki se 2500 peso ke nou pa pale de li e atravè lèt ke nou notifye komisè di gouvèneman, jij de pè, lapolis, polifwont, lamèri de Wanament e lòt enstitisyon toujou, nou pat pale de li paske nou te vin okouran de li trè trè ta. Kounya, kòb sa yo, se pa pou yon semèn w ap peye l, ni yon mwa, ni pou ennan. Se chak antre. Sa vle di pou jounen an, si ou fè twa vwayaj, kòb sa a ap triple. Si w fè de vwayaj, kòb sa a ap double. Si w fè senk vwayaj, kòb sa a w ap bay li senk fwa lavalè. Nou te jije nesesè, pa rapò a lòt pwoblèm ke nou genyen, nou te wè pou n fè yon arè de travay pou fè ke majistra Dahabong nan, an palan de Santiago, pou l te kapab retounen sou desizyon l. Paske nou menm, si nou pa rantre andan pò la al achte, enbyen, pwodui ap rete gate nan men Dominiken. Nou fè sa, se nan sousi pou Dominiken yo tou, k ap vann nou pwodui, pou yo kapab leve tou kont desizyon sa a ki p ap bon pou yo, epi nou menm nou kapab benefisye pa rapò a retrè majistra Dahabong lan pral fè sou desizyon sa a. Paske desizyon an li pa bon pou nou. Paske desizyon sa a, si l pase, non sèlman chofè yo pral oblije pote machandiz yo pi chè, ebyen machann yo tou pral vin vann ni pi chè tou, paske fòk yo tire kòb transpò ke yo peye a, ki pral vin genyen, m te kapab di w, pwodui lokal yo, pwodui premye nesesite yo ke nou pran nan panyòl, yo pral vin ogmante nan kò popilasyon an. Se nan objektif sa a ke nou te chwazi jodi lendi a, kòm nou konnen se mache binasyonal, yo di mache binasyonal, men nou konnen se pa vre dan la pratik. Ebyen, jodi lendi a se jou mache sa a plis frekante, moun soti toupatou vin achte, ebyen nou te pwofite pou n te kapab fè arè de travay sa a. E ankò, pou fini, m pral ba ou pale si w gen kesyon w ap poze m. Pou fini, se jodi lendi 2 mas sa a, desizyon ke lamèri Dahabong pran ap antre an aplikasyon. Nou menm avan l antre an aplikasyon, nou pwofite menm jou sa a pou nou kapab fè arè de travay la. Paske si nou pa antre anndan, pa gen machandiz k ap sòti e machann yo tou yo p ap ka achte paske yo p ap ka pote machandiz yo nan tèt sèlman. Fò yo gen moto 3 wou, fò yo gen kamyonèt, fò yo gen gwo kamyon. E Mèt Merson, e pa rapò a arè travay nou obsève an, li kòmanse jodi an, kilè l ap fini e kisa nou gen kòm revandikasyon o nivo OCTO? Arè travay sa nou kòmanse l jodi a, men nou konnen kanmenm, e nou konn fè arè travay deja, imedyatman arè travay la pran, dominiken yo toujou fè bak sou sètèn desizyon yo konn pran. Nou menm, nou la jiska nouvèl òd avèk arè de travay sa. Nou kòmanse jodi a, sa ka rive jodi a yo reponn nou. Si toutfwa yo pa reponn nou, n ap kontinye lè gen lòt jou mache ankò. Revandikasyon nou kisa l ye? Nou menm, nou nan peyi nou, nou pa ka al fè lwa nan peyi dominiken. Nou pa ka al fè lwa, dayè se peyi yo y ap fè avanse, se nou menm ki pou fè peyi nou avanse. Men, revandikasyon nou an, kisa li ye? Se pou majistra Dahabong lan, Santiago, li retounen sou desizyon taks ke l mete pou veyikil k ap antre al pran machandiz lakay li. Dayè se yo n ap fè kòb, fè kòb. Nou menm nou pa gen anyen n ap vann. Menm si yo di mache binasyonal, nou menm nou pa gen anyen nou vann. Se pran n al pran, se kòb nou al fè yo fè. Yo pa ka ap takse nou konsa nan dè pri egzòbitan. Sitou peso chè. Ou ka tande 200 peso e poutan se yon bann kòb li ye lè pou w vin achte peso a. Ou tande 500 peso se yon pakèt kòb, 1000 peso se yon pakèt kòb. Nou menm nou mande pou majistra Dahabong lan kapab fè retrè sou desizyon sa a ki pa bon pou nou ditou. Desizyon sa te fin jwenn nou, te vini jwenn nou via konsila peyi Dayiti a ki nan pwovens Dahabong, nan lèt ke nou ekri otorite yo, komisè gouvènman, lapolis, Polifront avèk e sa ki gen pou wè avèk, nou kapab di, otorite minisipal yo Wanament, èske nou voye yon kopi lèt sila bay, ebyen, konsila peyi Dayiti a ki nan pwovens Dayabong pou n kapab enfòme l de desizyon sila? Ok, Mesye Rossiny, m ap reponn ou konsa. Enfòmasyon yo, se sou rezo sosyo nou te wè yo ap sikile. Men, lamèri Dayabong, yo pa t ekri nou fòmèlman, pa t gon bagay administrativ ki te fèt. E se konsa yo toujou fè l. Menm si ou tande gen konsila ayisyen nan Dayabong, m pa kwè yo ba konsila a regle twòp gran choz pou yo. E ni konsila a tou, yo pa t voye yon papye ban nou fòmèlman pou di nou me desizyon ke majistra Dayabong lan pran. Dayè, yo konn chita avè nou deja lè nou konn fè arèt travay. Yo konn chita avè nou lè pou nou fè bak, lè n ap fè manifestasyon. Men lè y ap pran desizyon, yo pa janm envite nou. Ni envite nou dirèk, paske yo konnen nou egziste, yo gen nimewo nou, yo gen kòdone nou, yo gen imel nou, yo gen tout bagay. Yo pa janm enfòme nou. E konsila a tou, m pa kwè yo janm enfòme l, paske si yo te enfòme konsila a, nou t ap konnen via konsila. E pou n fini, èske arèt travay lan vrèman li respekte? Pa gen kenn moto twa wou ki rantre Sendomeng? Yon mesaj pou kominote nòdezyèn nan, popilasyon an ki ap frekante fwontyè Wanament Dabon nan, kisa l ap ye maten an? E fò m di w byen, arèt travay la li obsève. Pa gen kenn machin ni moto 3 wou ki rantre. Sèlman fò m di w byen, ou konnen nan tout m te ka di w angajman ke w ap antreprann, w ap toujou jwenn moun k ap bat pou bòykote mouvman ke w ap pran an, oubyen k ap chèche avantaj de arèt de travay la. Kisa k pase? Genyen plizyè moto 3 wou, gen plizyè kamyonèt, gen plizyè machin ki te gentan antre depi yè al dòmi Dayabong. Kounye a, yn fwa ke yo vini nan dwàn nan pou sòti, nou oblije kite yo sòti, men pa gen antre. Ok. Ok. Sa di si yo te gentan anndan, ou gen aksè pou sòti, men pa gen kenn moto 3 wou ni kamyonèt k ap antre. Wi, wi, se lakay ou w ap vini, mezanmi. Nou pa ka bloke w. Paske yo gentan bay kou a, yo gentan bay daso a. E nou pa t ka kòmanse bloke yo depi yè, paske se te jodi a nou te di n ap kòmanse arèt travay la. Trè byen. Ak ki mesaj w ap kite popilasyon an? Bon, popilasyon an mèt rete tèt frèt, se pou yo OCTO ap travay. E nou menm, si nou t ap resevwa kòb, se pa de kòb nou t ap fè deja. Paske depi lè nou lanse lèt a enstans konsène yo, nou gentan gen komèsan, ni komèsan dominiken, ni ayisyen k ap ofri nou kòb, men nou menm nou pa aksèpte. Nou di nou pa bezwen kòb, popilasyon an, se yo ki manman nou, yo k ban nou tete, yo k grandi nou. Si nou ka fè yon mouvman pou yo ka rale yon souf, n ap fè mouvman, nou pa bezwen kòb. Dayè se nan pòch nou pou n kapab peye isye al sinye ak, peye mobil mete nan lari, se nan pòch nou nou fè l, se òganizasyon an ki kotize, men nou pa pran lajan nan men eksteryè. Nou di popilasyon an rete tèt frèt, sa n ap fè a se pou yo, nou pa nan dezòd e nou p ap vyole konfyans yo. Mete konfyans nan nou, sa n ap fè a, li pou tout chofè moto, li pou tout komèsan e li pou tout konsomatè ayisyen. Mèsi bokou, mèt. Mèsi, se mwen ki pou remèsye w paske m pa t panse si w t ap rele m e m pa t panse si w te okouran de mouvman. Mèsi epi salitasyon, a pli ta. Mèsi bokou. Dakò mèt, vwala n t ap pale avèk avoka OCTO an sou desizyon yo pran pou obsève yon arè travay Richesse Modelin, kote ke ebyen pou kapab ebyen pran alankont de desizyon ebyen E mèri Dahabon pran gen tèt li majistra Santiago Riveron ki ogmante taks yo. Moto 3 ou 2 wou ap peye 200 peso, moto 3 wou ap peye ebyen 300 peso, kamyonèt 500 peso, gwo kamyon yo ebyen 1000 peso. Sa vle di jan mèt lan sot ap di l lan, chak antre ou antre Dahabon Modlen w ap peye ebyen pou kapab antre swa ak motosiklèt ou nan awondisman Valye avèk Lafontan Benwa ki se korespondan pèmanan Radyo Gama FM nan awondisman sila. Lafontan bonjou, kòman Valye a leve maten an? Bonjou chez nou Rosny, se toujou favè pou Bondye ki gen tout pouvwa kapab fè nou dòmi, fè nou leve an byen. Nou menm ki andan awondisman ki konpoze de Valyè, Karis, Mòn Kwochi an. E nou toujou ap salye peyizan yo ki nan abitasyon Dimini, abitasyon Philippe nan premyè seksyon kominal Valyè a, de mèm pou peyizan ki nan abitasyon Rozi ki depann de premyè seksyon kominal Mòn Kwochi an. Yo pa janm ezite rale ti chèz ba yo pou yo kapab tande edisyon nouvèl sa. E yo toujou voye yon salitasyon espesyal pou DG radyo a ki se Judson Michel. Bondye te mete sou kè l pou te enplante estasyon radyo sa k ap desèvi yo jounen jodi a. Men enfòmasyon ki genyen chez nous aussi, pòtpawòl kowòdinasyon rezistans popilè depatman Nòdès la, Josapha Guillaume, sòti nan silans li maten lendi 2 mas 2025 la, Aprè l te fin aprann premye minis de facto a Didier Fils-Aimé ki kenbe pouvwa l fè konnen se yon premye minis ki ilegal, revoke, se yon defakto ki pran rèn peyi a an otaj, ki kidnape yon pouvwa abitrè e ki kidnape de pati politik pouchis, de pati politik ki fin piye, dechèpiye peyi a, ki kreye gang yo, mizerabilite pèp la e ki tounen, ki donk fè peyi a tounen yon lanfè, e se menm yo menm ki tounen al siyen kèk akò k ap pale de bagay pou peyi a. Kòm nou tande pòtpawòl kowòdinasyon enstans popilè depatman Nòdwès la, Josapha Guillaume, nan mikwo Radyo Gama FM. Ayiti, se solid kòm òganizasyon pati politik konsekan ki konprann nou kòm Ayiti e nou e tout peyi pou nou mennen menm jan Tousen Desalin te fè pou libète nou. Donk jodi a nou salye popilasyon an pou ke yo kanpe debou anfas de gwo danje k ap vini pran nou. Donk pou nou gade sa wè sou kesyon Alix Didier César ki se yon premye minis ilegal, revoke non defakto, ki pran peyi a an otaj, ki kidnape yon pouvwa abitrè. Donk, kidnape de pati politik pouchis, de pati politik ki fin dechèpiye peyi a, ki kreye tout fakatè gang yo e mizerabilite pèp la, e ki fè Ayiti tounen lanfè, e jodi a ankò ki tounen Ayiti se ankò. E y ap pale ke se bon bagay. Josapha Guillaume fini pou di jiska prèv kontrè yo kanpe doubout anfas gwo defi sa, yo pa ka kanpe devan akò sa Alix Fils-Aimé an atandan. An gwo, Chéneau se tout enfòmasyon sa yo m te gen pou ou pou maten an. Monbekochu Benoît. Lafontan pou Radio Gama FM. 9 è avèk 11 minit, an tout òlòj 99.7 la. Mèsi Lafontan Benoît, korespondan pèmanan Radio Gama FM nan awondisman Valyè a maten k ap fè n konnen kòman Valyè leve, moun nan konn wè kouchi, Bwa Dlo, San Sousi, Sant vil kouchi, abitasyon katye yo deja. Bon lendi, bòn semèn pou nou tout e bon debi mwa mas sou Radio Gama FM. Bonjou moun nan komin Karis, Bwa Gamèl, Wozbonit, sant vil Karis, abitasyon Sabasyàn. Deja bon lendi, bòn semèn pou nou tout. Bonjou moun nan komin Valyè, 3 Walon, Gros Wòch, Kowòs. Bonjou abitasyon Monsab, zanmi Difosak nou yo, moun nan Grandon, nou pral desann nan awondisman Fò Libète. Pran n ap kite awondisman Valyè pou n salye moun nan katye Akil Samdi, moun ki avèk nou nan diferant abitasyon, moun Woud Madlèn k ap swiv jounal Virewon. Deja bon lendi, bòn semèn pou nou tout sou Radio Gama FM. Nou pral fè yon koudèy nan komin Lèpèch, o nivo awondisman Fò Libète pou n al gade avèk korespondan pèmanan Radio Gama FM o nivo komin sila, Samuel Masséna, kòman Lèpèch leve e kisa ki kenbe aktyalite a nan komin sila pou n kapab fè w konnen kisa ki kenbe aktyalite a. Men nou kapab di o nivo awondisman Wanament, sa kenbe aktyalite a se grèv, ebyen arè travay padon, OKTO ki se asosyasyon chofè moto 3 wou yo, yo menm yo obsève nan awondisman Wanament pou kapab pwoteste kont desizyon, ebyen majistra pwovens Dajabón nan Santiago Rivelón pran pou kapab ogmante yon seri taks an sikilasyon, ebyen nan e sou chofè motosiklèt 2 wou, 3 wou e avèk tout lòt machin ki ap frekante Sendomeng, Modlen. E nou pwofite salye tout moun ki gen, ki nan depatman de sans sila yo ki fèmen nan prizon, ebyen sivil 1 Fò Libète an, n ap salye e m ap pwofite salye monchè ami Majistra Luma Demetrius. N ap rapousuiv avèk enfòmasyon yo pou n kapab gade sa ki kenbe aktyalite a o nivo depatman, ebyen Nòdès lan, prensipalman nan komin Wanament, nan dosye jistis, Òganizasyon pou devlòpman fanm emansipe yo Ayiti, ODFEE, ebyen yo menm yo mande liberasyon madam Michelle Adrien Etienne ki nan prizon depi anviwon 5 mwa aprè yo te akize l nan dosye asasina mèt Albert Joseph. Se jounen dimanch premye mas 2026 lan manm ODFEE yo, ebyen yo te rasanble nan lokal yo Wanament pou bay yon konferans pou laprès pou mande lajistis Nòdès libere madam Michelle Adrien ki se madanm batonye Konsèy lòd avoka yo nan jiridiksyon Fò Libète an Mèt Gaston Etienne, menm jan yo te libere pastè Moïse Joseph ki te arete pou menm dosye asasina mèt. Annette Albert. Kowòdonatris jeneral ODEFE an, madam Edmonde Pierre Fils, denonse vyolasyon dwa madam Michèle Adrien Etienne ki, ebyen, li di ke lajistis pase anba pye paske li fè maladi kansè ki nan stad avanse nan prizon an, yo refize ba li yon libète pwovizwa pou li kapab wè doktè ki se sèl fason, daprè ODEFE, pou l pa mouri nan prizon an. Nimewo 1 òganizasyon dwa fanm yo denonse fason lajistis Nòdès ap trete dosye madam Michèle Adrien Etienne nan. Kowòdonatris lan fè konnen, ebyen, delè kabinè enstriksyon te genyen pou mennen ankèt lan pase, madam Edmond Pierre Fils anonse nan jou k ap vini la yo pral plante pikèt yo devan palè jistis Fòlibète a, ebyen, pou kontinye mande liberasyon pou madam Michèle Adrien Etienne. E menm jan tou, n ap mande pou lajistis kapab fè, ebyen, limyè oubyen prezante rapò ankèt jij enstriksyon, ebyen, mèt Dudry Desravines t ap mennen sou sa gen pou wè avèk dosye ki gen ladann majistra Demétris ki te jwenn arestasyon yo, ebyen, apre yo ta pral fin reponn kesyon, ebyen, direksyon depatmantal biwo inite lit kont kòripsyon, ULCC, nan depatman Nòdès nan Modlen. Tou sa gen pou avèk lòt enfòmasyon o nivo depatman travay, ebyen, dekonjesyònman ak detwi yon fim bèl antre Fòlibète an ap avanse a gran pa pandan fim Kwamko kontinye avèk travay reyabilitasyon twonson wout Fòlibète an pandan ap atire atansyon otorite kominal yo, otorite nan awondisman, n ap pale de vis delege awondisman an antanke reprezantan pouvwa santral lan pou kapab voye je sou kalite travay ki ap fèt nan wout lan. Divès manm nan popilasyon an pa sispann leve vwa yo pou denonse, ebyen, absans teknik avèk pwofesyonèl nan travay ki ap fèt nan wout lan. Yo kapab site de fason fim nan, ebyen, reyalize travay devan konplèks lan, menm lè w nan machin avèk motosiklèt, tankou se nan kawotay w ap kouri, ebyen, pou anpil nan yo, travay sila ki pa respekte ankenn nòm, pliske otorite yo, ni lamèri Fò Libète, ni delegasyon, ni vis delegasyon, ni sosyete sivil lan, e menm yo bese vwa yo pa pote ankenn siveyans nan seri travay ki ap fèt nan wout sila. Yo mande prese prese pou ke otorite yo kapab louvri je nan kalite travay ki ap fèt, kote ki ta dwe gen dekapaj, men fim nan mete asfalt sou li menm jan. Nou kapab pran kafou Chivi zòn, ebyen gaz pwopàn nan, ki gaz Total lan, padon, ebyen ki pral kontinye bay menm pwoblèm nan, ebyen devan, ebyen konplèks administratif la avèk plizyè lòt pwen ankò nan vil Fò Libète Modlen. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo che nou, nou pral kite enfòmasyon lokal pou nou al gade enfòmasyon nan nivo nasyonal pou n gade sa k kenbe aktyalite a. Ou toujou sou Radyo Gama FM, w ap swiv premyè sòti jounal la pou semèn nan. Lòt enfòmasyon n ap gade sitou nan nivo nasyonal, ebyen genyen mouvman Wozo Reveye ansanm avèk komite kiltirèl lan nan komin Wozo nan kad yon rankont avèk laprès lanse yon mesaj bay premye minis Alix Didier Fils-Aimé, minis enteryè ak kolektivite teritoryal Paul Antoine Bien-Aimé pou nonmen yon lòt komisyon kominal enterimè pou ranplase ajan egzekitif enterimè Olin Jean Richard, Auguste Jeanty Brière avèk Kaymit Djani ki te deja ekri demisyon yo bay ministè enteryè depi nan dat 15 septanm 2026 pase a pou ansanm estrikti òganize sa yo nan komin Wozo fòk otorite konsène yo menm chita avèk yo pou kapab rive chwazi 3 nouvo ajan egzekitif enterimè pou jere komin lan. Paralèlman lanmò sibit ansyen administratè elektrisite Ayiti a Jean Jean Remy nan pito nan Jeremi kwonikè espòtif radyo Òbit Jean Emile Saint Goudin Didier Colò swit avèk yon arè kadyak pèdi lavi l nan lannwit 28 pou louvri premye mas 2026 lan selon enfòmasyon ki disponib selon sa Frankel Magina li menm li ta fè n konnen. N ap rapousuiv avèk enfòmasyon, se avèk anpil lapèn, tristès, dezolasyon, patizan, senpatizan, manm popilasyon an nan depatman Grandans peyi an te aprann lanmò sibit Jean Emile Saint Goudin, alyas Djekolò, ansyen administratè elektrisite Ayiti nan Jeremi, kwonikè espòtif radyo Òbit nan Jeremi, espòtif disiplin tankou foutbòl, ebyen tenis, baskètbòl, volebòl, manm Grand Koral Legliz Katolik Sen Lwi an nan Jeremi, mouri maten dimanch premye mas 2026 lan swit avèk yon arè kadyak. Enfòmasyon an ki konfime selon doktè li, ebyen Willy Lafortune avèk doktè Max Mial, lanmò trajik Jean Emile Saint-Goudin mete dlo nan je majorite kouch sosyal nan Jeremi kou nan rès komin depatman Grandans lan. Pou kèk moun nan depatman Grandans lan pèdi, ebyen yon kapital imen ki make listwa depatman an malgre, ebyen laj defen an Jean Emile Saint-Goudin anpil moun pwòch li yo swete fanmi an kouraj nan moman difisil sila. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon yo che nou, nou ap kite nivo depatman Grandans lan pou n gade lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite a toujou. Diferan sektè nan sid peyi a kontinye aplodi pak pou stabilite ak òganizasyon eleksyon ki jwenn ant diferan sektè, selon Altènativ pou Transfòme Ayiti, ata, ki ansyen depite Jean David Genesté ap dirije. Pak sa li menm se yon bon pa nan bòn direksyon. Lapolis, pito ankò, n ap gade toujou enfòmasyon yo, Lapolis Nasyonal Sid mennen divès operasyon wikenn pase a ki pèmèt yo mete anba kòd anpil endividi ki enplike nan divès zak tankou asasina, brakaj epi vòl ak men ame. Sitiyasyon wout kolonyal ki relye Pòdepè ak Jan Rabèl la kontinye ap degrade, plizyè seksyon kraze nèt, sa ki rann sikilasyon machin ak motosiklèt prèske enposib. Daprè enfòmasyon ki disponib, aksidan pa sispann ogmante sou aks sa a, pandan chofè ak pasaje yo ap pran gwo risk chak jou pou rive nan destinasyon yo. Sitiyasyon an ki deja gen gwo enpak sou ekonomi lokal la, kote pri pwodui premye nesesite yo ap monte akoz difikilte transpò an. Popilasyon depatman Nòdwès lan lanse yon apèl ijans bay ministè Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon ak otorite gouvènmantal yo pou entèvni rapid, repare wout lan epi garanti sekirite sitwayen yo. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon che nou nan toujou sou Radyo Gama FM w ap swiv premyè sòti jounal la pou semèn nan. Lòt enfòmasyon nan depatman Nò, Kafou Lamò ki relye wout nasyonal nimewo 6 lan avèk nimewo 3 te bloke pandan yon bon tan pandan samdi 28 fevriye 2026 la nan mitan lajounen. Se plizyè dizèn sitwayen k ap viv nan zòn nan ki te òganize yon mouvman leve kanpe pou kapab denonse lajistis nan katye Moren ki make a demoli sou miray kay yo. Enfòmasyon yo ap rapouswiv toujou sou ond 99.7 la Radio Gama FM, li fè 9 è avèk 21 minit. Moun avèg yo bouke ak imilyasyon, cha mande respè, egalite ak dwa pou viv. Nan okazyon 80 lane egzistans li, Société Haïtienne d'Aide aux Aveugles lanse yon gwo kri kont diskriminasyon ak eksklizyon moun ki gen andikap vizyèl, ebyen nan sosyete ayisyèn nan. Pandan yon konferans pou laprès 28 fevriye 2026 ki sot pase la, kowòdonatè depatmantal lan, James Jinac, mande pou sispann imilye moun avèg yo epi egzije pou yo gen aksè ak sèvis bankè, travay ak respè menm jan ak tout lòt sitwayen nan peyi a. Polis Nasyonal Dayiti anonse li netralize 6 sipoze bandi oubyen prezime bandi pandan dezyèm jou yon gwo operasyon ki te fèt premye mas 2026 lan nan Kwadèboukè. Lapolis li menm fè konnen li te ranpli 4 tranble kriminèl yo te mete pou bloke sikilasyon pandan ke machin blende te gen tip ensidan teknik sa li menm san sa pa te kanpe entèvansyon an, selon enfòmasyon yo, plizyè inite espesyalize tankou SWAT, UTAG avèk UDMO e Lwès 2 avèk sipò dwòn ak gwo ekipman te deplwaye nan zòn sansib tankou Kafou Marasa, Duval avèk Santo 25 pou repran kontwòl sou teritwa sila. Nou ap kontinye avèk enfòmasyon sou ond 99.7 la Radio Gama FM, nan sa gen pou wè avèk enfòmasyon yo alechèl, ebyen, nasyonal. Nou pral pran direksyon depatman Sant peyi Dayiti. Lapolis ak gwoup otodefans yo mennen on operasyon gason pa kanpe yè dimanch premye mas 2026 lan. Pandan operasyon sila, ebyen, plizyè bandi sòlda taliban yo, ebyen, fè vwèl pou peyi san chapo. Ebyen, bandi yo nan Mibalè, yo gen yon sèl objektif, se mete te barikad tout kote yo jwenn pou yo anpeche lapolis rantre nan sant vil la. Fwa sa lapolis di l detèmine pou pèpè Mibalè a dò pa sispann dòmi nan raje depi yon lane tout moun ka pou ke epi depi yon lane tout moun kapab retounen lakay yo lè yo fin mete tout malfwa sila yo deyò. Lòt nouvèl, dosye eleksyon, premye seri rankont 3 jou Konsèy Elektoral Pwovizwa la fini samdi a. Pandan sesyon yo, enben patisipan yo menm yo te enfòme sou nouvo aspè e pwosesis elektoral la, sitou sou kesyon teknoloji, posibilite pou dyaspora vote, e enskripsyon elektè yo, ansanm avèk anrejistreman pati politik, gwoupman avèk regwoupman politik yo. Rankont sa li menm, rankont sa yo rantre nan kad preparasyon eleksyon k ap gen pou kapab òganize nan peyi a. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon, enben fòmasyon gouvènman li menm li bloke kouwè li la akoz dosye nominasyon minis edikasyon nasyonal lan. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé ta pwopoze pòs la bay plizyè estrikti politik, pami yo òganizasyon pèp la k ap lite OPL avèk Kongrè Patriyotik lan, selon enfòmasyon ki disponib. Premye minis lan li menm li ta vle konfye pòs la bay Kongrè Patriyotik lan ki pwopoze Vijonè Demewo pandan OPL li menm te prezante Osny Jean Marie. Sitiyasyon sa li menm ta kreye tansyon nan OPL avèk chèf gouvènman an paske responsab pati a estime angajman yo pa te respekte. Dosye a li rete sansib pandan negosyasyon yo menm y ap kontinye selon enfòmasyon ki disponib. N ap tou fè tranzisyon an paske l fè 9 è avèk 25 minit. Nou pral gade enfòmasyon nan nivo entènasyonal. Gen yon gwo dosye k ap brase nan Etazini. Administrasyon Donald Trump lan li menm li mande US Siprèm Kou US Kou Siprèm pito Siprèm Kou pou l kapab entèvni nan kesyon Temporary Protected Status, TPS. Sekretè sekirite teritwa a, Kristi Noem, enben vle tribinal la li menm li bay yon desizyon ki kapab pèmèt gouvènman mete fen nan TPS pou plizyè peyi, ladan yo Ayiti, se sa li menm li rive. Plizyè santèn milye ayisyen ki gen TPS ka pèdi pwoteksyon kont depòtasyon avèk dwa pou travay legalman Ozetazini. Dosye a li menm li poko fini, men li kapab gen gwo konsekans sou dyaspora e sitou gen anpil ayisyen ki ap viv nan peyi Lèzetazini. 9 è 26 minit, enfòmasyon yo toujou alechèl entènasyonal. Mwayen Oryan sou tansyon, Irak deklare li frape biwo Benjamin Netanyahu ak yon sant militè Izrayèl. Sitiyasyon an vin pi grav ant Tehran ak Tel Aviv aprè Gad Revolisyon Iranyen yo anonse yo lanse sa yo rele dizyèm vag misil kont plizyè sib estratejik ann Izrayèl, pami yo biwo Premye Minis lan, Benjamin Netanyahu, ansanm ak katye jeneral kòmandan fòs ayeryen an, maten lendi 2 mas 2026 lan. Daprè ajans nouvèl ofisyèl Tasnim, operasyon an fèt kòm repons ak sa Iran konsidere kòm atak Izrayèl ta mennen kont enterè li nan rejyon an. Otorite iranyen yo fè konnen objektif sa a, ebyen, se frape sant desizyon ak enfrastrikti militè ki genyen enpòtans estratejik. Bò kote pa Izrayèl, pa gen anpil detay ki bay sou domaj yo, men tansyon yo kontinye monte pandan 2 peyi yo ap voye menas youn sou lòt. Analis yo kwè chak aksyon konsa ogmante risk pou konfli an depase limit 2 peyi yo sèlman, pandan kominote entènasyonal la ap mande kalm ak dyalòg. Echanj misil ak deklarasyon cho yo mete Mwayen Oryan, ebyen, sou yon liy danjere kote yon ti erè kalkil ka louvri pòt pou yon lagè ki ta gen gwo konsekans sou tout rejyon an. N ap kontinye avèk enfòmasyon entènasyonal yo. Gen sekretè defans Etazini an, Pete Hegseth, ki deklare Etazini pa te kòmanse konfli ak Iran, men li fè konnen si sitwayen ameriken yo ta atake oswa menase nenpòt kote nan mond lan, Etazini li menm l ap pouswiv responsab yo epi frape yo san ezitasyon. Deklarasyon sa a li menm li vini nan yon kontèks tansyon ki ogmante nan Mwayen Oryan an, kote Washington ap voye yon mesaj klè sou kesyon sekirite avèk pwoteksyon sitwayen li yo. 9 è 28 minit, avan dènyè enfòmasyon nou mete yon bout nan premyè sòti jounal Virewon pou semèn nan. Ebyen, yon avyon militè kraze nan Koweit, li Iran li menm ki revandike destriksyon aparèy sila. Washington li menm ki ta pral reyaji, plizyè avyon konba ameriken ta pral kraze byen bonè lendi maten an sou teritwa, ebyen, kowetyen yo, ebyen, selon otorite lokal yo ki konfime ke tout manb ekipaj yo menm yo ta pral sove. Ensidan sila a pran yon touni jewopolitik avèk deklarasyon ajans iranyèn IRNA ki afime ke pou piti yon avyon ta pral, ebyen, kraze pa fòs iranyèn yo. Lèzetazini menm nan nivo sa ki konfime pa gen okenn enplikasyon eksteryè nan dosye sila. Otorite Koweit yo endike, ebyen, operasyon rechèch sovtaj yo menm ta pral deklannche imedyatman aprè krach lan. Ekipaj yo menm ta pral, ebyen, sòti nan debri epi transpòte lopital pou egzamen, ebyen, yo ka nesesite yon ankèt teknik deja an kou pou kapab detèmine koz egzat aksidan sila yo, san okenn ipotèz ofisyèl pa ta pral privilejye pou moman an. Bò kote iranyen yo, ebyen, medya leta yo evoke netralizasyon, ebyen, yon F-15 Aigle ki prezante kòm, ebyen, ta pral touche nan kad operasyon militè yo. Pa gen okenn prèv kapab montre oubyen konfime endepandant, sepandan, ebyen, yo kapab rete piblik. Washington adopte yon posti pridant ki konfime krach lan, men li evite tout deklarasyon sou evantyèl atak. Pandan ke tansyon yo kontinye leve nan Gòlf lan, epizòd sila ki parèt, ebyen, ravije, ebyen, kreye krispasyon ki gen ant Teheran avèk Washington. Ann atandan, ebyen, nou tann yon repons final de fason ofisyèl. Ensidan yo li menm yo alimante deja yon konfwontasyon diplomatik ki parèt plis estratejik, difisil antre 2 peyi sila yo. 9 è avèk 30 minit, se sou enfòmasyon sa nou mete yon bout pou maten an. N ap di w mèsi dèske w t ap swiv li. Pou te pote enfòmasyon lakay ou, Richesse Modelin, Cheno Osny, Judson Michel avèk korespondan yo te pèmèt jounal la te rive posib e ou menm ki t ap swiv li, n ap di w mèsi pou sa. Pandan n ap di w pa dekonekte, rete branche pou swiv rès pwogramasyon radyo a. Bon lajounen, bòn semèn tout moun. Adan chalè lannuit, chè an mwen ka brile, lespri mwen toumante, mwen anvi nou pale. Kouche akote mwen, an ka gadew dòmi. An vle pa deranje, an vle pa deranje, men sa pi fò ki mwen. Di mwen ka pou mwen fè pou retwouve. Di mwen ka pou mwen fè. An ka dezespere, lanmou an danje. Chè mwen ka brile, lespri mwen toumante, mwen anvi nou pale. Kouche akote mwen, an ka gade w dòmi. An vle pa deranje, an vle pa deranje, men sa pi fò ki mwen. Di mwen ka pou mwen fè pou li tounen. Di mwen ka pou mwen fè. An ka dezespere, lanmou an danje. Di mwen ka pou mwen fè pou li tounen. Di mwen ka pou mwen fè. An ka dezespere, chè mwen brize. An nou melanje nou. An nou melanje nou. Di mwen ka pou mwen fè. Di mwen ka pou mwen fè. Di mwen ka pou mwen fè. Di mwen ka pou mwen fè pou li tounen. An ka dezespere, lanmou an danje. An danje, an danje. Di mwen ka pou mwen fè pou li tounen. Di mwen ka pou mwen fè, ka pou mwen fè. An ka dezespere, chè mwen brize. Mete men si tèt a, mete men si chè a. Lanmou an danje, fò nou retouve, chè mwen brize. Mete men si tèt a, mete men si chè a. Mete men si tèt a, mete men si chè a, mete men si tèt a, mete men si chè a. Di mwen ka pou mwen fè pou li tounen. Mete men si tèt a. An ka dezespere, lanmou an danje. Mete men si chè a. Di mwen ka pou mwen fè pou li tounen. Mete men si tèt a. An ka dezespere, chè mwen brize. Mete men si chè a. 3 milliards de filles et c'est toi que j'ai choisi. Tu me rends fou, ta chambre à coucher deviendra mon asile. Tu me fais délirer, me fais délirer. Dis-moi oui. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Say yes, girl, say yes, girl, say yes, girl, say yes, girl. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Dis-moi oui, dis-moi oui. Ce soir, je t'ai prise pour cible, je kiffe, c'est clair. Tu fais la fille inaccessible, je kiffe. Tu as tout pour me plaire. N'hésite plus une seule seconde, dis-toi que l'on est seul au monde, sache que les sentiments que j'ai pour toi sont vrais. Tu m'aimes ou te rends de moi. 3 milliards de filles et c'est toi que j'ai choisi. Tu me rends fou, ta chambre à coucher deviendra mon asile. Tu me fais délirer, me fais délirer. Dis-moi oui. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Say yes, girl, say yes, girl, say yes, girl, say yes, girl. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Dis-moi oui, dis-moi oui. Avec toi à mes côtés, je me sens bien comme je ne l'ai jamais été. Avec toi, je veux passer tout mon temps. Toi seul me faisais kiffer. 3 milliards de filles et c'est toi que j'ai choisi. Tu me rends fou, ta chambre à coucher deviendra mon asile. Tu me fais délirer, me fais délirer. Dis-moi oui. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Say yes, girl, say yes, girl, say yes, girl, say yes, girl. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Dis-moi oui, dis-moi oui. Tu réveilles en moi des instincts que je ne connaissais pas. Il n'y a pas de hasard, oui, le destin. chambre à coucher deviendra mon asile. Tu me fais délirer, me fais délirer, me fais délirer, me fais délirer. Dis-moi oui. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Say yes, girl. Say yes, girl. Say yes, girl. Say yes, girl. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up. Say dis-moi oui, dis-moi oui. Comment nier l'évidence ? Je dois t'avouer, tu es la meilleure chose qu'il me soit arrivée. Plus le temps passe, plus j'oublie comment c'était avant toi. Quand toutes mes désillusions me ramènent à toi, mon amour, oui, je le suis, je suis prêt, prêt à t'aimer, te combler. Oui, je le veux, je veux t'épouser. J'ai mis du temps, dans 10 ans, dans 20 ans, même après la mort. Avant toi, nul n'avait su comment me rendre heureux.